Medam di mesye, bonjou e bonswa tout moun ki pral gade videyo sa. Nou di yon gran salitasyon a tout moun ki pral antre sou kanal Pèp la, TV 22. E jounen jodi a nou vin prezante w yon nouvo videyo avèk yon grand plezi, avèk yon grand etonman. Kote nou apwouve ke mesye opozisyon yo di anonse pou yo kraze peyi a le 17 oktòb ki pral vini la. N ap mande pèp ayisyen pran vijilans nou epi konn sa nou vle nan moman sa. Si pou denptan nou ap soufri e pou denptan n ap kraze brize, si kraze brize te bay, si brile te bay, e nou konnen nan moman sa nou ta vin pli rich. Nou ta vin pli rich. Men, bagay sa yo, e pa yo ki avni peyi a. E paske, e sitou, nou konnen gen kèk moun ki pa, menm la Sendomeng la, yo pa konnen. Pou yo ta wè kote gen bèl peyi, pou yo ta wè bèl bagay. E tandiske nan peyi nou gen bèl bagay tou, gen kèk kote ki gen bèl bagay, e pa Pòtoprens, paske nèg opozisyon yo fin kraze tout sa k ta gen. E nèg opozisyon sa yo, se nan kraze yo santi yo pli konfòtab. E lè yo kraze, yo santi se la plezi a ye pou yo, e se la kòb yo ye. Se sa ki fè yo pa bezwen al nan eleksyon pou yo gen eleksyon, men se nan kraze brize yo bezwen pran eleksyon. E n ap di tout moun, 17 oktòb la, nou pa pou pouvwa, nou pa pou opozisyon, men se kraze a, nou pa ka nan kraze nan peyi Dayiti. Paske lè nou rive nan peyi lòt moun, n ap gade yon seri de bagay, n ap gade kòman opozisyon fonksyone, e nou konnen gen kèk nèg, yo konn sa sa vle di opozisyon. Men yo pa, Ayiti yo p ap aplike l. Paske si yo aplike l, yo p ap fè kòb, yo p ap vin rich. Se sa ki fè yo p ap janm aplike nan opozisyon sa a, se bagay kòb k ap defann. Depi w tande yo bezwen fè yon bon kòb nan men boujwa avèk pouvwa, yo di w y anonse, sitou pou André Michel. La avan yè la, y ap site non André Michel sou rezo sosyo, di li pran 200 mil dola. 200 mil dola, li gen bèl kay. Kounye a, lè l fè yon kou ankò, li tonbe a yon lòt kòb. Li achte yon lòt ankò. E nou menm, ti pò malere k ap pot panye, k ap chache lavi timoun nou nan lari a. Nou menm k ap pral fè pye nou sal, mache kouri dèyè do André Michel, dèyè do nèg opozisyon yo, Nenel Cassy yo, Evalière Beauplan, e tout nèg opozisyon sa yo a. Kisa n ap pral benefisye? Lè nou pran yon kout wòch, pa egzanp, mande Bondye padon pou po zye nou, menm yon swen nou p ap jwenn nan lopital. André Michel se kanpe nan mikwo, parèt devan kamera, gen anpil nan yo. Se pou yo prezante devan kamera ki fè ou tande anvan di kik yo di w yo sesi yo sela. Men e pa pou di w se yon afè yo ye. Sa pou nou yo fè, aplike plan yo pou y ay nan eleksyon, pou yo konfòtab, pou pèp la ba yo yon pouvwa, men e pa pou di w se kraze brize. E pa pou di w kraze brize. Nou di pèp la 17 oktòb, tout moun pran kalm, pran kalm nou, poze nou. Mezanmi, pa ay nan kraze brize nan lari avèk opozisyon sa ki vle di w o wi pou Jovenel ale. Pou konbyen fwa André Michel ap di w Jovenel pou ale, Jovenel pou ale, Jovenel pou ale? Kisa, kisa? Sa ye André Michel bezwen fè kòb li pou l pli rich. Madanm li pa Ayiti, pitit li pa Ayiti, kite mele l, sa yo pa anyen pou li. Mezanmi pran kalm nou, tout mesye opozisyon yo, se afè pa yo y ap regle, afè pòch yo y ap rezoud, afè pwogram yo y ap rezoud, e pa pou di w se pou nou menm nou pran kontwòl nou. Gade sa, mwen kote m ye a, m byen satisfè avèk sa prezidan an kòmanse fè. Paske si Ayiti gen kouran, m santi m kontan. Paske m ka rive, m ka mete kenpòt biznis Ayiti. Men sa ke m ta bezwen, afè bouch bandi k ap kraze peyi a. Nèg opozisyon yo, nèg pouvwa yo k ap bay bandi zam pou kraze peyi a. Se yo pou bandi yo chache pou yo ay elimine. Men pa pou se pèp la k ap chache lavi nan lari a, ki gen bout panye sou tèt li, ki sou tout tèt machin, y ap pran sa yo gen. Epi ti machandiz, y ap pran l ankò. Epi se yo k ap viktim. Se mesye senatè, depite yo, pouvwa yo, pou opozisyon yo k ap bay nèg yo zam. Se yo pou yo tounen ay nan dèyè l yo, men e pa pèp ayisyen, pòv malere yo k ap mache chèche lavi nan lari a. Paske gen anpil manman, papa, pitit, yo soti, yo soti, se lè yo rantre yo konnen yo rantre lakay yo. Paske y ap viv, yo nan lari, y ap viv ak yon kè sote. Ki kote pou moun nan santi l byen, mezanmi? Moun nan nan lari a avèk yon kè sote. Li nan lakay li avèk yon kè sote, paske li pa konn ki kote kenenpòt vye bal cho ka soti. Mezanmi, nou di nou pran konsyans. E pran konsyans nan tout sa. E tou dènyèman la, nou wè kote mesye transfè yo t ap fè manifestasyon. E nèg gaz yo t ap fè manifestasyon. N ap mande nèg boujwa yo, nèg gaz yo, pou depi n ap souse san pèp la, mezanmi, gen konsyans. Nèg transfè yo, dyaspora a, lè yo voye yon 200 dola, n ap pataje y, n ap fè konbyen milyon nan de twa jou. Kisa ki te pase la? On ti moman, dola vin tonbe a zewo pou goud la pran valè l la. Se lè sa nou wè pou nou fè manifestasyon, pou nou kraze peyi. Ebyen sa pap pase mezanmi, pran konsyans, pran konsyans, pèp ayisyen an pran konsyans, konnen, konnen se kanpe nan pati majorite a. Minorite a pa ka defann nou nan anyen, majorite a k ap defann nou. Si prezidan an fè sa, prezidan an mete anpil kaka chat deyò, sa k ap pase nan Ayiti. Nou pran konsyans, kenbe men ake prezidan an toujou. Pou tout tan nou wè li kanpe sou bon bò a. Paske nou wè li pa fè pati boujwa. Si l te fè pati boujwa, nou pa konn ki kote nou t ap met kò nou. Boujwa ap bay bandi zam, opozisyon ap ba bandi zam, pouvwa ap ba bandi zam. Mezanmi, sispann atò. Mezanmi, e pèp Sendomeng lan, voye je gade y. Pèp Sendomeng lan, Dominiken ap fè pase mizè jan yo vle a. Voye je gade l. Paske imigrasyon ap antre lakay yo. Imigrasyon ap fouye kò kay yo, depòte yo, fè yo pèdi tout bagay. An nou pran swen. Gen kapital la se ravaj k ap gen. Kapital Igwe. E Babalo, imigrasyon ap ravaje pèp ayisyen. Mezanmi, an nou pran swen, an nou pran swen pèp ayisyen non. Kot konsil, kot anbasad dominiken an, Santiago, kapital? Kisa n ap fè avèk ayisyen menm? N ap dakò pou yo dechire yo? Sa di nou pè je, sa di depi se yon moun wouj nou pè je yo, nou pa ka pale avè yo. Prezidan Jovenel, voye je gade pèp ayisyen an. Pèp ayisyen nan Sendomeng lan, pèp ayisyen nan Panama. Gen anpil ayisyen ki fin achte tikè pou yo ale Ayiti. Yo pa ka ale. Gen sa k bezwen ay pase yon moman, ki bezwen ay pase yon moman nan peyi yo. Gen sa k bezwen ale, yo p ap tounen ankò. Sitou o Brezil. Tande yo kri yo, paske akòz Panama mande pou yo, se viza pou yo gen pou yo fè eskal Panama. Poukisa? Fon chita pale, kot konsil Panama a, kot konsil, kot minis afè etranjè a, kot minis yo, kot konsilè yo? Mezanmi, voye je gade pèp ayisyen, pa lage pèp ayisyen de bra dèyè konsa, de bra balanse konsa. Se yon pèp nou ye kon tout pèp. Pran swen nou. Sispann fè pati pa nou. Ok, mèsi pou tout moun ki pral gade video sa, pa bliye abòne chèn nan. Nou konnen se konsa nou ka ede nou. Abòne nou avèk kanal la. Pase yon trè bòn jounen avèk Papa Bondye ki anwo nan syèl la. Mèsi. Pase bòn jounen.